Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Info Mag Universel. Nou espere ke ou te pase yon bon wikenn. Nou kontan retwouve ou jodi ki lendi 15 fevriye a, ebyen pou yon nouvèl videyo denfòmasyon. Depandaman de ki lè, ki kote, ki bò, ki jou ou pral gade, ebyen nou diw bonjou, bonswa e byenvini. Ebyen nou konnen anpil bagay pase pandan wikenn nan, spesyalman yè ki te premye jou ebyen kanaval nasyonal, ebyen prezidan ki tal fè ouvèti ofisyèl lan ki te an wa e an rèn ansanm avèk madanm ni, men foto ke yo ap gade nap mande eske prezidan an pa malad, nap vini ansanm avèk detay yo pou ou. E OPC ansanm avèk BINUH ebyen yo fè yon entèvansyon konsènan ke jounalis lapolis ap maltrete, nap vini avèk plis detay ansanm avèk tou yè te gen yon manifestasyon ki te fè pwa nan Pòtoprens, nap vini ansanm avèk imaj yo pou ou, rete branche. Men avan menm ke nou antre nan detay videyo a, an nou pran kèlke segond pou nou salye, pou nou apresye, ou menm ki toujou gade videyo ansanm avèk nou, ou menm ki toujou pataje pou nou kontinye fè sa pou ede chanèl la avanse pi lwen, epi tou wa fè nou konnen kisa w konprann de videyo a, sitou foto ebyen Jovenel la, wa di nou sa w panse. Men avan menm de tou, si ou ta ap gade nou pou premyè fwa, pa bliye abòne. Lè w fin abòne, w ap peze klòch notifikasyon, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, depi nou poste videyo, w ap toujou konnen. Epi w ap gade ansanm avèk nou sou telefòn ou, sou laptop ou, sou tablèt ou, ann avanse. Yè ki te dimanch 14 fevriye, nou konnen se te lansman ofisyèl kanaval ayisyen, ebyen prezidan t al lanse nan Pòdepè, moun Pòdepè ap di si yo manyen Jojo y ap boule, pandansetan ke moun Pòtoprens yo menm, ebyen te gen yon gwo manifestasyon, manifestasyon sa te fè pwa yè dimanch 14 fevriye a, se pa ti manifestasyon k konn ap reyini de twa grenn moun, sa se te dè milye de moun ki te pran lari, ebyen Moïse Jean Charles te pale, Don Kato te pale, Youri Latortue te pale, an nou pa rete twòp, an nou kite w ansanm avèk detay yo, ou menm wa gade pou kont ou, wa fè konklizyon pa w, an nou gade ansanm avèk mwen. Vini, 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 vini papa. Men, li sa deja, wi. Li sa 17 è. Jiskobou, lè yo wè Moyiz, yo sote, lè yo wè Moyiz. Nèg konviksyon an, nèg konviksyon an. Vwala, se la nou konstate, ebyen, e senatè Moïse. Pa diktati, paske nou pa vle diktati grandi nan peyi Dayiti. Desalin pa t ban nou peyi sa a pou se etranje ki vin jwi l. Se sa k fè nou pwofite jodi a pou n di non a la diktati e pou n mande depa Jovenel Moïse san kondisyon nan tèt peyi Dayiti. E vwala, e la se senatè Moïse Jean Charles, ebyen li menm e ki nan tèt manifestasyon an, ebyen li menm, e jan ke nou te konnen diskou a se toujou menm nan. Jodi a, nou wè ke se sèl moun k ap di diktati, se lwa konstitisyon, se lè konstitisyon. Mentnan, nan menm moman nou mande prezidan pou l ale, li menm li rete ak kòd la, kandida li, li di manda l ap fini se fevriye 2022. Bon, se pèp la k ap pale, se pèp la k ap pale. Se pèp la. Se pa mwen k pale. Yon deklarasyon prezidan Moïse fè yè swa, gen anpil moun ki estime se avè w li ap pale. Ou ka reyaji sou sa? Senatè, yon lòt fwa w pran lari a, jodi a se pou di kisa egzak? Se pou nou di, nou pa bliye ke Jovenel manje Dorval. Nou pa bliye ke Jovenel manje Gregory Saint Hilaire. Nou pa bliye ke Jovenel, gang Jovenel manje Evelyne Sincère. E jodi a, m bat on gwo bravo pou pèp ayisyen an li menm ki mete pye l atè pou l di non l pa dakò avèk diktati, pou l di non, l pa dakò avèk kriminèl. E jodi a, fen manda Jovenel fini, li rete pran palè a daso. Nou menm nou mete pye nou atè pou nou di fòk nou degèpi Jovenel pou nou kapab pran kontwòl peyi an pou kondisyon lavi moun yo. Paske pèp la jodi a, li konn. Avèk Jovenel nou wè kondisyon lavi moun vin 10.000 fwa pi difisil. Se sak fè jodi a, nou pa di pèp la met pye l atè, men nou mete pye nou atè avèk popilasyon an. Men aprè anpil bri k ap kouri ki ta fè kwè gen divizyon nan mitan opozisyon an. Ou pral wè sa k ap pase la, w ap wè afè divizyon an, pa gen bagay konsa menm. M kwè ke nou tap gade ebyen imaj yo, nou tande tout sa lidè politik yo di, ebyen tout sa ki fè yo pran lari a e nou sonje ke ebyen prezidan li te pale, li te voye yon pwent bay lè l tap di lap rive sou moun, li gen pou l rive, li gen pou l mare, nou wè ke jounalis lan tap poze ebyen Youri Latortue ebyen kesyon. Byen ke li eskive kesyon an, li pa reponn li, ebyen, èske se pa avè l Jovenel Moïse t ap pale? Nan sa ki gen pou wè ansanm avèk manifestasyon toujou, yo boule yon jèn gason, yo tiye yon ekip nèg kagoule ke yo pa rive idantifye si se polisye, si se bandi, tiye yon jèn gason ki te sou yon moto, Ebyen non sèlman yo fin tiye l, nou pa konn si l te fè pati manifestasyon, yo fin tiye l, yo pa konnen ki, popilasyon pa konnen kisa l te fè, yo fin tiye l epi yo mete dife sou li ansanm avèk tout moto a, nou pa gen plis detay e nou pa ka di ke ebyen ankèt pral mennen paske yo touye l, yo mete dife sou li tankou se yon vòlè e se yon ekip nèg kagoule ki fè sa pa gen moun ki ka idantifye si se bandi avèk si se polisye paske bandi pran inifòm lapolis e lapolis menm ap fè move zak tou paske ou ka konprann ke ebyen lapolis ap maltrete jounalis pandan plizyè semèn ke jounalis ap kouvri ebyen manifestasyon nou wè lapolis ap maltrete yo tandi ke jounalis lan se djòb li lap fè ou menm se djòb ou wap fè li dwe kouvri manifestasyon ou menm ou dwe pwoteje ni manifestasyon an ni jounalis lan so nou wè anpil jounalis ki sibi anba ebyen polisye anba britalite polisye sa ke ebyen nou menm ke nou denonse paske se pa sa popilasyon ap tann nan men lapolis se pa pou sa yo te jire se pou yo pwoteje e sèvi men se pa britalize antouka nou wè OPC ansanm avèk BINUH jan mwen lanse l sou ekran la wap wè yo soti yon nòt pou egzòte lapolis yo pou se kontribiye pou yo kontribiye ebyen avèk sekirite popilasyon men se pa maltrete pou yo maltrete nou wè OPC tou ebyen li fè menm bagay la ebyen pou konsènan britalize e lapolis ap britalize ebyen jounalis lè yap kouvri manif yo. Nan sa ki gen pou wè ansanm avèk Jovenel Moïse, gen yon pakèt moun ki ap poze tèt yo kesyon èske l malad? Bon mwen menm pèsonèlman, mwen menm ta renmen poze w kesyon sa sou foto sa wap gade a ke wap gade sou ekran. Èske w wè prezidan son moun kap viv an sante? Èske se strès peyi an? Èske se pwoblèm politik ki fè wap gade ti zo ponyèt prezidan an, tout ti venn li sòti e ou wè anpil pli nan kò l? Map mande ki pwoblèm prezidan gen ki fè lap desose konsa, èske l pa malad jan moun yo di vre? Èske se pa malad li malad? Nou menm fòk nou poze tèt nou kesyon, paske se le pi souvan lè nou wè prezidan nou wè l ansanm a vès, epi yo jis rale vizaj li ba ou, men lè kounye a wap gade kò l, wap gade ti baton ponyèt li, ti baton pye l, ti kou l nan mayo a, jan yo ra yo fè foto a, wap mande èske se pa yon moun ki malad, èske se strès, èske kisa kap travèse l ki fè li ap desose konsa, paske nou pa wè vizaj li sanble moun ki an sante. Antouka se enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou, pa bliye rete sou chanèl la ebyen ba videyo a yon like, ebyen ede nou pataje sou WhatsApp, sou Messenger pou ede ebyen chanèl la avanse. Pa bliye rete branche pou yon lòt pwochen videyo. Babay a la pwochèn Bondye beni. Bye.